Matirite a ye nan lari a? Bon, kounye a la, lontan se trizomi, trizomi. Men kounye a la, li diferan, pa gen serye nan lari a. Ok, ok. Men sa, se avè l, oubyen nenpòt ti madanm, tout sa. Li avè l, li ban nou kay, li avè n endepandan kanmenm. Bon, sa vle di avèk sa la, ou konstwi kay? Wi, nou gen kay kanmenm. Papa, e a laj ou di m gen 50 an, 57 an. 57 an. E pandan sa w ap swiv la, ki gwo bagay ke w ta vle reyalize nan vi w? E reyalize, Bondye fè m. Pandan m t ap travay, gen konn gen, pandan m t ap travay nan pati pa m, gen konn gen plizyè fi. Madanm, bagay, m pase gen nenpòt 5, 6 fi, se 7 fi m la, ou konprann? M t ap travay nan mèri, m t ap travay nan Gonayiv, m t ap travay tout nan sipèmache, okay. Wi papa, antanke non, daprè tout sa m sot tande a la, se youn nan nèg k ap kore Lavalas. Se yon fanatik Lavalas. Wi, m 100%, 100% fanatik Lavalas. Nan fanatik Lavalas sa, fanatik sa k bon. Ok. Pa fanatik sa k bon. Tout sa k pa bon, voye yo jete. E daprè ou menm, kòm ou se yon fanatik Lavalas, e kisa w konprann, paske souvan fwa m tande w di ke Aristide kraze lame, bagay sa yo. Kisa w konprann de lame a ki kraze, ki fè peyi a vin, èske li fè peyi a di tò ou di misye fè? M pa konn afè, malgre mwen menm m te patisipe nan lame tou, nan bagay djaz, bagay sa yo tou. Men m pa ka fin di se Aristide ki te kraze lame a. Ki otorite Aristide te gen pou li kraze lame? Pito di se moun anwo yo, gwo tèt la yo, kòmsi ki pa t vle peyi a avanse. Ou konprann? Oblije pou yo ka fè peyi a fè bak, yo di Aristide kraze lame. Daprè ou menm, se yon bagay ke Aristide fè volontèman? Non, li pa fè reyèl, li pa reyèl. Pa reyèl. Papa, pandan 50 an konbe sa ke ou gen w ap viv lan, èske gen bagay ke ou regrèt ke ou pa t gentan reyalize nan laj, kòm ta di, nan jenès ou? Bon, ok. Si yon bagay m pa te reyalize, paske kounya la, pou m ta rive nan estad kote m ye la, paske gen moun ki gen nenpòt 15 an l mouri, gen 10 an li mouri, gen 12 an l mouri. Vwa mwen menm ki ka rive nan estad kote m ye la, se yon gras Bondye fè m. Ou konprann, se yon gwo gras Bondye fè m. Gen moun ki pa rive nan nivo kote m rive a la. Men jiska mentenan, m ap aktivite, m ap fè fizik mwen ap ban m aktivite. Sa vle di, pa gen anyen ke ou kapab regrèt nan pase w? Non, m pa regrèt, m pa regrèt anyen ankò. M pa regrèt richès. Menm Pòtoprens la, m se pwotestan. Kisa m pral regrèt si se sa? Se pa anyen. Aprè te di tout sa k ap viv kounye a, kounye a, tout se vanite yo ye. Men chèk, m pa bezwen richès pou devan epi pou m al pran richès. Ki pi gwo desepsyon ke w kapab di w pran nan lavi w? Pa nan lavi m non, pandan se tan, m ap apiye Lavalas. Kounye a la, menm nenpòt sa k rive, yo te vin di m nan operasyon pou lapè, nan fè ti bagay, nan lòt bagay. Tèlman m te nèg ki te aprann, m te mwen nan mwen menm, ata goumen nèg yo te konn goumen, m te nan menm kote ansanm avèk yo. Ou konprann mwen? Men rezon, ba benefis anyen, se chwal galone, se chwal travay, bourik travay pa chwal galone. Se yon nèg ki pa ta ak sa. M ap nan yon plas prive, m ap travay. Mwen menm, pa pou anyen. So, sa vle di tout milite ou t ap milite pou janm nan Ayiti, sa vle di ou pa benefisye anyen. Jiska mentenan, m pako janm jwenn anyen. Men m pa janm deside, m pa janm bagay paske gen moun ou wè ki t ap travay, bagay sa, ki t ap travay. Al rele patnè k ti fas blan mwen. Sa ka valiz non. Malgre sa, m pa fyè de sa. M rete avèk pèsonalite Lavalas. Papa, e ki mesaj ou t ap voye bay jèn k ap gade w yo? Men jèn k ap gade yo, se ke m ta bezwen pou peyi a pran yon lòt etap. Pou jèn k ap vini yo, pou yo pran yon lòt. Di nou fè youn nan medam sa yo pase nan Moun sa yo ki te anfonde peyi a, m ta kontan jèn nan yo pa ta swiv menm chemen ansanm avèk yo. Konprann? E anpil mèsi papa dèske ou te chwazi fè ti pale sa avèm. Bon se mwen menm ki ta kontan di w mèsi tou paske m te kontan tande w. Mèsi anpil. E la pwochèn.